Salut tout moun, byenvini sou Mister Xavier Vidéo. La mwen gon gwo bout tonton moun ki fè anpil valè espesyalman an Ayiti, depatman Le Grand Nord. Misye fè anpil valè, anpil moun konnen l sou non Agro. Men jodi a, se li ki pral ban nou vrèman non l, apre sa pou n kontinye ansanm avèk sa n ap fè la. Gen moun ki pral di l pa cho, li se cho k pi cho nan moman. Sa k ap fèt Agro? Enben, Xavier Production, bonswa frè m, kòman nou ye? Anfòm, anfòm. Se yon plezi pou ke m la nan show a. Donk, isi a se kay mwen. Enben, Innocent Jules, se konsa yo rele mwen. Anpil moun, jan w di l la, rele m Agro, Agro. E sitou atravè lè ri, son yo, lè y ap pase. Anpil moun toujou di, a sa se Agro, men jodi a yo rele m Innocent Jules. Wi, m se agwonòm e ke m se jounalis tou. Yes, misye rele Innocent, yon nèg ki toujou inosan nan tout sa l ap fè. Yon nèg ki toujou inosan. Bon, misye se nèg ki bay plis pòt anons mòtyè, jan yo di l an pwofesyonèl la ankò. Aprè anons mòtyè. Yo di anons nekwolojik tou. Vwala. Nan Le Grand Nord a, se li menm. Depi w gen moun ou mouri, ou pa bezwen tcheke lòt nèg ke Agro. Agro se nèg, menm si moun yo pa t anvi kriye, wè spot sa, depi w ap tande l, non sèlman li trajik, epi li klasik alafwa paske li toujou fè yon fason w ap ri, w ap kriye alafwa. Misye se nèg ki nimewo 1. Sa e pou mwen menm, chak moun gen moun ke yo renmen, gen moun ki pral di non, se Carry Celestin ki 1, Agro 2, men nou menm nan depatman sa la, se misye ki nimewo 1. Sa, se si. E l son nèg ki renmen Carry, ke moun Okap bay nimewo 1, e Carry renmen l tou, kòm moun nan Nòdès ke yo bay nimewo 1. A di pa gen challenge la, pa gen anyen, pa gen tèt frèt. Se pa gen tèt frèt. Agro, m gen kèk kesyon pou ou. Avan ou poze m kesyon, m gentan di moun yo ke nòmalman Carry Celestin se zanmi pa mwen. Ay, big partner ou. Se moun ke m swiv liy li, m swiv tras li jodi a. Ok. E se yonn nan moun ki fè m moun ke m ye a, konsèy misye. Ok, ok. E byen ke se pa te, se au cours de la route nou rankontre. Ok. Men se yonn nan moun ki ede m anpil, ki di, Innocent fè sa, fè sa, fè sa, e bagay nou. Ah, sou sèvo tou wi. Wè, wè, se moun ke m onore. Ok, egzakteman. Men, kisa k te pouse w antre nan zafè sport e ki premye sport ke w te fè? Lè w ta pral fè premye sport sou ki strès ke w te genyen, lè w te premye antre nan studio, esplike moun yo kòman sa te ye. E, alò, kòmansman yo toujou difisil. Kòmansman yo toujou difisil. Kite m reponn ke m pa t gen plan pou ke m t al etidye jounalis. Ok. Donk, m te sèlman pase nan yon lekòl ki genyen gwo non, ki se l'IRE s'exprimer à Cap-Haïtien. Ok, e menm bagay la prèske. Yeah, e menm bagay la. Se, alò fò m salye direktè Jean Williamson Fénelon, yon gran pwofesè dans le Nord. Jean Williams, sa e pou ou. Jis gad kamera. Williamson Fénelon, se bon vye zanmi pa mwen tou. Ok. E se moun sa yo tou ki fè m sa m ye. Se, m t al jwenn direktè a. Paske m te gen pwoblèm pale. Ok. Talan an te la, men langaj la potko nòmal. Epi lè m rive nan lekòl la, yo te ofri mwen alò opòtinite pou ke m te tou aprann jounalism. Ok. Donk, pandan jounalis, m swiv plizyè fòmasyon konsènan anons nekwolojik, sa n rele anons mòtyè la oubyen anons lanmò a. Ok. E ke. E pami tout etidyan yo, m te yonn nan moun ki te metrize pati sa. Pi byen. Pi byen. Ok. Non, ou fè l byen. Tout moun wè w. Sa ou nimewo 1 ladan. E ke w ap wè mèt la toujou felisite m lè m fè, lè, jiskaprezan lè m fè anons yo, m toujou pataje avèk mèt la. Li toujou ap di, kenbe la, kenbe la. E m kwè nan ou, monchè, m pa regrèt. E anfèt, monchè, lè m ta pral fè premye spot mwen, se te an 2020. Ah, ou gen 5 an la w frape. Wè, m frape lontan. Egzakteman. Se te an 2020, m te gen yon mononk mwen ki mouri. E ke m te pran responsablite. Pou te fè spot la. Pou te fè spot la. Ok. E, monchè, m fin ekri tout bagay nòmalman. Kounye a, m poko janm strese, se lè m rive nan studio a, yo ban mwen mikwo. Lè ou pral fè yon lòt bagay diferan la. Ok. E te gen anpil lòt moun ki te la tou ki t ap asiste, moun ki te vin fè mizik, moun ki te vin fè lòt spot, kòmsi mwen menm, yo, alò yo menm yo abitye, mwen menm te parèt premye fwa. M pa bezwen di w. Men si w te mete enjenyè a, alèz ke se pou la premyè fwa ke. M pa t vrèman di l sa, piske e Maestro a tou pa t vrèman gen tan pou ke n te pale de sa. Piske li t ap fè yon jan pou l te pran moun, pran moun, fò m di w se yon moun ki te mennen m nan studio a. Se yon zanmi. Donk m pa t konn anyen de mwen. Men, epi lè l ban mwen mikwo a, epi li di fè sa w ap fè enpe vit paske gen anpil moun la k ap tann mwen, bagay sa yo fò n gentan fè l. M di pa gen pwoblèm epi. A di premye spot ou tou fè l ak presyon yon fwa. Ak presyon. Men fò m di w, m pa t pase kòrèkteman, men m fè efò, m pwouve tèt mwen mete m deyò. Epi lè m fin fè spot la, m fini m poko janm rann kont ke m fini. Paske strès ki sou mwen an anvayi m. Li anvayi w. Anvayi m. Epi. Men tout moun ap di w good job anndan. Wi, lè m fini, epi lè m fini, e maestro a di, monchè, E ou gen anpil avni wi mèt, e sof ke travay sa, travay sa, travay sa, gen bagay si w fè w ap bay. Men avan w te vin nan studio a ou fè mwa ap fè repetisyon oubyen kèlke jou? M pa t fè mwa non paske se te yon lanmò sibit, e se te yon lanmò sibit e pa t gen twòp tan tou pou ke yo te, fanmi an te planifye tout yon seri de gran bagay, fè ke otomatikman desè a pwodui epi yo rele mwen anviwon 3 jou mòg konsa. Apre sa pou m gentan prepare sa m gen pou m prepare. Fò m di w ke menm fanmi m yo pa t kwè nan mwen. Lè w pral fè sa, yo pa kwè. Paske a di, se pou bagay ou fè pou kò w, ou pa bon goud. Se jis pou yo kwè. Non, yo pa konnen sa m pral fè a tou. Yo pa konnen m nan domèn nan tou. Yo pa konn sa. Men mwen menm, kòm m t anvi pwouve tèt mwen, m di m ap pran responsablite sa, m ap fè l. Kounye a tou, m di m pral fè l, men yo poko janm konnen se mwen ki pral fè l tou. Sof ke m di yo ban m lis non yo, bagay, men m gentan konnen e mwen ki pral fè l. Paske gen moun tou ki yo pa t konnen. Yo pa t ap dakò tou. Yo pa t ap dakò, ou jis fè sa. Kounye a m pran l, e lè m fin fè l jiskaprezan gen de moun k ap di, non se pa li, gen de moun k ap di se li, gen de moun k ap di, paske yo pa t konnen m. Ya, ou fè aparisyon nan fanmi w avan. E depi 2020, e m kòmanse jiska jodi a, kounye a m top. Ya, sa. M sou tout mache a, m sou tout teren. Ok, lòt kesyon m genyen pou ou ankò, èske ou poko janm pran kontra sa a pou fè yon spot pou yon lòt moun ki pa fanmi w ki mouri ki gen non pase te nan fanmi lan ki pote yon bif? E sa fèt souvan, men se pa mwen non byen antandi piske e mwen menm kòm jounalis oubyen kòm moun k ap fè anons la se sèlman fè m fè l. Ok, men yo ekri tout bagay yo ba w. Yo ekri non yo sèlman, alò yo ekri non yo avèk enfòmasyon kle ke m dwe bezwen yo, epi yo ban mwen l. Kounye a, mwen menm menm, m toujou genyen sitasyon pa m ke m toujou mete, m fè flè, m dekore anons, ou ka toujou tande lè w ap tande yon anons, menm si se anons lanmò, men sa pa anpeche ke moun yo tande l 2, 3, 4, 5 fwa. E m gen moun jiskaprezan, e m gen anons m te konn fè depi 2020 jiskaprezan k ap tande yo, mete yo sou kat memwa yo, kle USB. Wi, y ap tande chak fwa. Sitou si yo tande non yo la. Wè, wè. Wè, depi yo tande non yo. Se pou m di w dirèkteman, mwen menm, menm si se fanmi m, moun ki ekri l la, si yo chita ansanm, yo ekri yo, yo ban mwen, gen de moun yo pa mete, m pa gen dwa ni mete, ni ajoute. Non, men sa m vle di w, lè moun nan fin ekri yo, li ba w, ou menm pandan w nan studio a, w ap mete vwa, èske w pa bliye yon non oubyen de non, ke spot la soti konsa moun yo rele w oubyen entèl di mwen m pat tande non m pa tande non m èske sa poko janm rive w? Sa konn rive mwen pafwa, sa konn rive mwen pafwa men m toujou fon jan ke m aranje sa. Paske kòm moun tankou Maestro m konn ap fè spot ki tèlman chaje, Sa di tout fanmi pa menm, ki tèlman genyen on lis de moun. Sa a tou fò w gon kapasite pou w ka metrize e debi a, pou w ka varyasyon an, ton an sitou, pou w pa varye. Kounye a, men mwen menm lè m kite yon non, de non se pa eksprè m fè, se jis m gen dwa sote sou li, m pa wè l. Kontrèman avèk gen de moun ki di, e mwen lè yo ban m fè anons, m site kèk non, apre sa m bay vag. Men mwen menm, lè sa ka rive m gen kèk non m sote. E aprè sa lè yo rele m, e yo ta di m, lè m al gade m wè non an vre, m refè anons la pou sa sèlman. Ok, ok. Non, se enpòtan paske depi moun nan peye w kòb li, fòk li satisfè de rezilta. Men sa rive m 2 fwa deja depi m ap fè anons, depi 2020 a 2025. 2 fwa, m gen 2 moun m te fè anons pou yo, anons lanmò ki rele mwen, ki di m, gen tèl non nou te mete ki pa soti. Lè m al verifye lis yo te ban mwen an vre, m wè non yo vre. Se pou sa m refè anons la. Egzakteman. La demontre ke ou se yon nèg ki serye. Depi moun nan peye kòb li, ou pran sa an chaj, ou ba li bon rezilta. Men fò m di w byen ke gen de moun m konnen k ap fè anons, depi anons la depase 5, 6 minit yo pa ka fè l. E majorite non, yo p ap site yo, yo di w ke Twòp non. Twòp non. E li bay ti pwoblèm vre, fò w gen kapasite pou fè. Ya, egzakteman. Men, daprè ou menm, konbyen è de tan w ka pran nan studio pou w gentan di tout vwa sa yo, tout non sa yo, pou met tout vwa? Nòmalman, tout anons pa menm, m vle di w egzakteman. O maksimòm, wi, pi plis tan o maksimòm. Sa pral depan de kantite volim non m genyen nan men mwen, oubyen kantite minit anons la pral jwe tou. Piske m kab fè yon anons ki dire 7 minit, 5 minit. Konsa tou m kab fè yon anons ki dire 11, 12 minit. Ok. Kounye a, men mwen menm, pwofesyonèlman, m pa fè maestro pèdi anpil tan. W ap wè, tout studio m genyen, m parèt, depi m parèt, nèg yo di, a mesye, Agro pase, Agro pase, li p ap rete. Ok. 1, 2, pandan m ap pale avè w la, m ka fè yon anons an mwens ke 2, 3 minit, 4, 5 minit menm. M ka gentan fè yon pakèt travay. Anben ok. E apa de Nò, èske pou moun Pòtoprens, kòm ou twouve w dans le Grand Nord, èske moun nan lòt depatman yo pa konn rele w epi voye lis yo ba w pa telefòn epi w fè anons lan w tounen ba yo san ke w pa janm wè moun sa yo anfas? Ayiti kòm aletranje. Ou fè sa a menm jan. Ayiti kòm aletranje, e majorite moun ke m fè spòt pou yo, sitou dènye moman an la, se pa moun ke m rekonèt ni konnen, sof ke se yon moun yo kontakte mwen, gen moun ki di yo tèl bagay, tèl bagay, epi nou kontakte. Yo fè tout sa yo dwe fè, epi nou fè tout bagay. Si yon moun ta bezwen w, men kòman y ap ka fè jwenn ou? M sou Facebook, sou non Innocent Jules. Innocent Jules. Wè, apre sa m genyen flyers tou, m genyen, m poste sou stati WhatsApp mwen. Enben tou bay moun yo nimewo monchè, gade moun k anba live la. Tou bay yo nimewo si yo bezwen pou yo jwenn ou. Se pa pou n blage misye non, men se pou djòb. Telefòn mwen se 32 80 59 23. Epi m genyen 31 32 81 94. Donk 32 80 59 23. Gen WhatsApp ladan li tou. Epi genyen 31 32 81 94. Gon moun ki di ta renmen tande yon ti entwodiksyon de bagay lanmò, yon ti bagay tou piti. Epi pandan misye ap fè sa, pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la, epi peze klòch de notifikasyon an pou nou jwenn tout sa ki pral lage. A gwo moun y ap tann ou, ann ale yon ti bout tou piti, tou piti. Il était jeune. Il était plein de jus, bourré d'énergie et surtout débordant d'espoir. Il caressait de grands rêves, de très grands rêves pour lui et pour les siens. Il aimait la vie. Bon la. Bravo! La, nou gentan wè gen bagay, se pa bagay ekri, se pa bout kaye k nan men la. Se yon nèg ki mi nan sa l ap fè a, se a felisite. E li bay nimewo telefòn li, e m ap ekri yo pou nou anba, nenpòt moun ki bezwen pou spòt nou lòt bagay. Li pa fè sèlman spòt. Monchè, biznis, djaz ki pral jwe, tout bagay nèt, li la, li dispo pou nou. Nou kapab jwenn li, moun ki ka jwenn mwen avan tou nou jwenn li, se tankou se li menm. M ap rele l nòmalman, epi nou menm n ap fè tout planifikasyon ansanm avè l. Byento li pral gen emisyon pa l. Ah, li pa di m met koze deyò non. Li pral gen emisyon pa l, men li poko ap lage sijè ke li pral pale de li a, men rete konekte sou chanèl la pou nou kapab jwenn tout. Si w ta p ap voye yon konsèy bay tout nèg ki nan menm domèn avè w, kisa w t ap di? Bon, metrize bagay yo byen mesye, avan n fè yon anons genyen plizyè bagay ke n dwe teni kont de yo, e piske fò m di w sa ke Konn gen nèg ki nèke wè m ap fè anons epi yo di bon sa s on bagay ke m ka fè. Epi yo annik pran bout kaye, yon bout papye, epi yo pete kou y ale. Donk m ap di tout nèg yo fè sa nou ka fè. Paske gen bagay ki pa pou ou tou. Ou ka fè tout tan w, gen bagay depi pa pou ou mèt fè tout tan w ap etidye l, w ap fè kòve. M konnen gon nèg ki fè, misye gen plis ke 10 an l ap aprann kondi gwo kamyon. Jiska prezan li pa janm kapab. Sa pa t pou li. Sa pa pou li. Ò, misye gen lòt bagay m konnen l fè trè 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 byen. Donk, m di mesye fè sa n ka fè. Fè sa nou wè ki enpòtan pou nou. M la, m kolabore avèk tout moun. Gen anpil moun ou pa ta panse lè ou pral fè yon anons kòmsi nèg yo ka di, monchè, m gen yon anons tèt chaje, anons sa a, m pa ka fè l nenpòt ki jan. M rele w. M kolabore avèk anpil moun. Ok, ok. Men si w ap salye kèk moun avan nou ale la, nou p ap rete, ale n ale, kèk moun ou santi lide w di kèt fò w ta salye yo ki toujou ankouraje w avèk sa, n ap tande w. Fò m salye yon nèg tankou Exavier Vidéo Production. Fò m di moun yo tou, nan kesyon videyo, record, tout bagay, s on sèl pwodiksyon. Exavier li ye. Mwen menm se la m fè tout bagay m gen pou m fè nèt. Ou pa di moun yo sa tou? E nan pwodiksyon an misye travay. Nou konnen l byen. M ba nou garanti, non sèlman m salye misye, men m di nou ke se la pou n pase. Misye se Twou di Nò l ye. Ou pa ba moun yo nimewo a tou? Sa w panse? 55 22 66 12. 55 22 66 12. Nou twouve nou nan Gran Nò a. Nou Kap Ayisyen e nou nan Nòdès, Twou di Nò. Kote w rele nou an, pwodiksyon an tou de kote sa yo. Epi on sèl kout klaksòn, penp, penp, nou deja sou. M pa konn si moun yo entelijan, sa se yon spot ki pase la. Ya, egzakteman. Donk m pa konn si nou remake sa. E, donk fò m salye yon nèg tankou enjenyè Leproux, Dolval, e yonn nan nèg ki toujou ap sipòte mwen, agwonòm Yves Nicolo, Cap Haïtien, gen agwonòm Saint Hilaire Francius, anpil moun, Mèt Elens Pierre, gwo avoka, e yon bann moun ki ap swiv mwen. M gen Jayden Innocent tou. Menm lè w pa ka di tout, men yo deja konnen. Yo deja konnen. Depi se nèg ki nan kontak ou, ke ou gen kontak yo, yo tout deja konnen. Fò m tou anonse moun yo ke aswè a, nan Kapoti, gen Mass Konpa Mass tou. Mass Konpa nan Kapoti, aswè a la, jodi a se 14? Wè, wè, si m pa twonpe. Se 14 jiyè. Kapoti. 2025 sa. Mass Konpa. Ou konn sa fè nou oblije bay dat la. Si spot la ap ret, e show sa ap ret la. Si te yon lòt ane moun ay gade, yo va kouri al nan Kapoti a. Se 14 jiyè 2025 sa, Mass Konpa pwal pete lòbèy. Pou 1250 goud sèlman. 1250 goud. Yon ti monnen, yon ti monnen. Nèg pa nan rès biyè nèg non. Non, non, pa bay konsa. Vin konsome. Se, alò, bal sa se Kanòl de Jwa. Kanòl de Jwa e Wanament. Te yon gwo animatè te nan Radio Maguana. Donk se misye ki deside òganize bal sa aswè a pou moun Kapoti. Ap tann nou an foul. Bon, nou pap rete, babay tout moun ki te rete konekte pou te tande nou. Depi moun nan pèdi tan l kèlke minit avè w sou YouTube, sèke nou enterese. Si nou enterese, m pa menm bezwen di nou anyen. Se sèlman klik abòne ansanm avèk nou, peze klòch de notifikasyon an pou nou pa rate anyen sou chanèl la. Babay tout moun, a la pwochèn, n ap tounen pou yon lòt show ankò. Enjoy!